Dans le psaume 139, cette fois-ci, on a commencé par le commencement. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres tout de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies, car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Seigneur, infiniment, nou apwoche devan majeste beni w e nou konprann konbyen pa gen lonbraj, pa gen vwal, pa gen tenèb ki ka kouvri nou devan fas beni w. Nou a nu et à découvert devant ta face. Ede nou konprann ni kòm yon verite fondamantal, à savoir l'homme n'est caché devant la face de Dieu. Se sa k fè, lè di w ap rele nou, se di, se pa paske w pa konn kote nou ye, men ou fè apèl a nou menm pou n apwoche plus près de Dieu. Paske nou reyalize plus près de Dieu, c'est la vie, tandis que loin de Dieu, c'est la confusion totale, c'est la déception, c'est le mépris, c'est l'injure. Ou rele nou avanse plus près. Otè a te di, plus près de toi, c'est la vie, tandis que loin de toi, c'est la mort. Pèmèt, ô Dieu Tout-Puissant, chak fwa yon revèy fèt nan legliz, ke l pa fèt paske y ap fè yon revèy, paske y abitye, men ke chak fwa legliz la fè yon revèy, ke l ka konprann Bondye nan nouvèl dimansyon. Malerezman, Senyè, gen de plizyè rezon yo fè revèy yo, yo fè yo pou yo sanble kòb, yo fè yo paske y abitye fè l tout tan. Gen legliz ki menm arive fè yon revèy paske lòt legliz anba a fè yon revèy, li fè youn tou pou moun yo pa ale. Gen legliz ann Ayiti ki fè yon revèy pou yo achte penti, yo achte revèy pou mete ban nan legliz, yo fè revèy e pou achte dèlko. Sa vle di, Senyè, espri revèy la, li ale lwen. On se sert de différents réveils pour régler les choses matérielles. Et cependant, revèy pa t gen lòt vizyon que la restauration des âmes. Se te misyon revèy la sa. Gen de revèy ki fèt, o Dye twa fwa sen, li fèt men ou pa konnen revèy sa kote l pwale. E nou santi aprè chak revèy, ta dwe gon priz de konsyans. Aprè chak revèy, ta dwe gon fas a fas, ta dwe gon tèt a tèt. Pandan revèy la, komite legliz la, responsab legliz yo ta dwe chita pou swiv revèy la de prè, pou konn kisa Bondye vle di yo. E aprè revèy la, pou yo chita ansanm nan konsètasyon. Epi wè èske yo pa kapab konvèje oubyen dirije legliz la nan lòt direksyon. Gen de lè revèy yo fèt, yo fèt, gen nèg ki kanpe sou kritik pandan revèy la ap fèt la, sa k pa fè l byen, l fache, l move, e yo konn rive menm jiska di predikatè sa p ap vin preche la ankò. Men yo pa konnen si revèy se yon espri. Ou ka bare pèsòn nan, men ou pa ka bare pawòl la. Gen anpil, Senyè Dye, ki kanpe an opozisyon kont lapawòl. Lapawòl se dife, lapawòl se dlo, lapawòl se van, lapawòl se lafime. Yo pa ka fè kay mete yo. Yo al kote yo vle. Nou mande w, Senyè, tout legliz k ap fè revèy, ba yo espri revèy la, ba yo mekanism de revèy la. Paske anpil de fwa revèy yo fèt, men tout moun rete menmman parèyman, malelve a toujou malelve, dam sa toujou pa viv a mari l, mesye sa toujou chak fwa l wè yon fi li wè l li renmen l, l anvi banboche l. Sa vle di revèy la vin kòmsi m ta di yon woutin, yon tradisyon, yon rityèl. E poutan chak revèy ki ta dwe fèt, se kòmsi w ap ouvri les pages des Saintes Écritures pou montre lòm karaktè Bondye, montre lòm e point de vue de Dieu, pou montre lòm sa Bondye vle efektivman. Pa egzanp, nan revèy sa nan El Mora, legliz de Dieu de Bethesda, li fè revèy la ki gen kòm sijè Bondye ap chèche lòm. Men gen moun k ap kouri devan fas ou. Gen moun ki toujou gon eskiz pou l bay. Gen moun ki apresye travay li pase menm legliz li, nanm li. Gen moun mèt wè l chita legliz la la, selilè l sou li, bòs travay li gen plis otorite sou li ke Bondye. E sepandan, Bondye, li pa t mande nou anyen kòm egzijans lè l t ap rele nou. Gen nan nou lè l rele nou, nou te gen yon sèl chemiz, yon sèl pantalon. Gen nan nou lè l rele nou pa t gen siyati. Gen nan nou lè l te rele nou, pwòp fanmi nou ap imilye nou. Pitit sè n ap marye, n pa okouran. Lari konn sa, men nou, nou poko konn sa, paske nou pa an mezi, malgre sa w rele nou. Men lè w vin fè nou sanble yon bagay, sosyete a pa vle kite nou sèvi yo kèlkefwa. Eleman sa chita la a, si yo pa telefone l nan pòtab li, nan telefòn selilè, yo bip li. E depi kote yo bip li a, se pou l kite legliz la, pou l al chache kote yon telefòn ye, pou l al reponn. E sepandan, li pa reyalize se yon mank dega. Yo pa gen dwa rele nou lè nou devan w. Y a rele nou aprè. E lè n ap antre legliz la, se pou nou te off selilè a. Li pa t gen dwa sonnen nan asanble a. Se yon derespektan. Yon selilè sonnen nan yon legliz. Se yon wont, se yon imilyasyon. E moun sa ki gen selilè a sou li a, ki sonnen nan asanble a, se yon kalòt li ba Bondye. Paske depi n ap antre nan pòt tanp la, silans devan Dye. Menm lè lakay la te gen danje, sa n ka fè? Yo rele nou, sa n ka fè? Dayè nou lwen. Menm lè n ta prese, lè yo bay limyè wouj, nou oblije kanpe. Sela vle di, Seyè, li lè pou n sèvi yo avèk yon respè. Anpil defwa, nou manke dèzòm ki pou enstwi nou. Nou manke moun ki pou montre n kòman mache ak Bondye, kòman sèvi Bondye, kòman nou ta dwe depoze nan pye Bondye nos bouquets de remerciement, de reconnaissance, de gratitude et de respect profond. Nou pran legliz kòm yon ryen. Gen moun ki chita kot zanmi l pou l pale. Gen moun ki chita l ap gade ki mouchwa ki nan tèt entèl, ki sandal ki nan pye l. Nou pa gen tan pou nou fèmen les yeux physiques e pou nou ouvri les yeux spirituels, pou nou kontanple nan magazen ka Bondye. Gen nan nou k ap vin la, nou ni, nou pa gen rad sou nou, nou ni. Kòm ou te di a legliz de Lawodise, nou ni, nou pòv, nou avèg, nou mizerab. Lè nou fèmen les yeux physiques, se pou nou ta ouvri les yeux spirituels pou nou antre nan magazen ka Bondye, pou nou met rad sou nou, pou nou met jipon sou nou, pou nou met soutyen sou nou, pou nou mete de kòsaj etofe pou yo pa wè nidite nou. Menm jan w te di legliz de Lawodise, vin achte vètman blan pou nou kouvri wont nou. La honte et la nudité ne paraissent pas un collier pour oindre tes yeux. Senyè, nou devan w. Nou devan w. Nou devan w. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci. Nou li nan Sòm 139 ki defini, gen yon vèsè la, li di, pawòl la poko sou lang mwen, ke deja Etènèl gentan konnen. Lè n ap balanse vèsè sa a menm, ou mande Bondye sa a, èske l pa konn sa m pral di l? Èske l pa konnen sa k sou kè m nan? Oubyen gen anpil moun ki panse se lè l fin fè priyè a Bondye tande. E sepandan, Bondye konn pwoblèm nan avan menm li te rive w. Gen de pwoblèm ki nan wout. Ou menm se lè l rive a ou konnen l, lè l idantifye l ou konnen l. Men Bondye depi dè mwa pwoblèm nan nan wout. Okontrè, Bondye nan sajès li, li konn diminye pwoblèm nan, li defèt li, li demonte li, li redui li. Gen de lè sa k frape w w ap pede rele a, se reflè a yo k frape w papa. Se pa, e pa tout fòs pwoblèm nan non k frape w papa. Se yon etensèl. E etensèl sa a ki frape w la, bon, pandan w ap rele a, bon, si tout pwoblèm nan te lache pou vin jwenn ou. Lapè Bondye avè w. Bondye sa a n ap sèvi a, ou santi l gen plis enterè nan lòm. Se kòmsi w santi Bondye ap flate nou. Gen moun ou jwenn nan levanjil la, lè w swiv kòman l ap vin legliz, se kòmsi w santi pou li lè l ap antre legliz la, l ap fè Bondye yon favè. Fò gon moun al chache l, fò yo pote l, fò yo gentan rele l avan yo vin chèche l. Mesye, mwen menm, m pa gen levanjil peyi etranje, mwen levanjil Ayiti, yon levanjil endijèn. Men mwen menm levanjil sa m wè k ap fèt nan peyi etranje a papa. Si m ta nan peyi etranje tankou se la m rete, malerezman se pa la m rete, m lakay, Bondye mande m se lakay pou m rete. Si m ta ret nan peyi etranje epi m ta rive mache nan yon legliz epi yo ta ban m kondwi bòs legliz la, gade m t ap travay di materyèlman lè m al chache yon moun pou m ka peye l tou. Ou konprann? Lè m pake venn nan oubyen bis la bò lakay li, epi pandan l ap met rad, epi m ap di l, non sèlman m vin chèche w, m ap peye w tou wi pou al legliz. Men m ap peye w, tande. Lè w ap fè neglijans, se lè sa w konnen pou benyen. E sepandan, byeneme, m ap di w, ou wè ti jou w ap fè legliz la, se garanti wi. Ti adorasyon, leve men, lwanj lan, se yon depo w ap fè wi papa. Lè w pral travèse de jou nwa, de jou kote ke fòs ou abandone w, ou pa ka kenbe yon goblè met nan bouch ou. Gen moun ki konprann lè l vin legliz la, li fè Bondye yon favè. Li di, o frè, papa di, m t okipe, m t ap travay. Mèsi. Men pa bliye, gen yon otè ki ekri yon sipèb kantik. Li di, Dors bien-aimé, ton œuvre est terminée. Voici pour toi le soir de la journée. Du grand repos, l'heure est enfin sonnée. Adieu, mon frère, adieu. Lavi pa dewoule selon jan n trase ba li. Lavi se kòm yon dlo k ap koule an dezòd, li pa pase pa kanal la, men l gaye sou sifas la. Kèkfwa sa w pare a, se pa li ou jwenn. E si yo ta ban nou libète pou n ta defini lavi, nou ta di lavi se contrefaçon des choses. Lavi pa janm vin jan w swete a. Gen de lè w ap gade moun ki pi prepare a, se li lavi a pi maltrete. Ou konn nan travay, moun nan ki chèf ou a, ou fò pase l. Men lavi a mennen w la, sa w ap fè ak sa? Gen moun ki nan travay, se nan travay l aprann travay la. Men li pa genyen karisma pou l fè sa a. Li pa konnen l vre. Ou menm ou konnen ou gen abilite. Men se pa ou k chèf. Genyen nan nou ki revòlte, ki fache. A chak 15 minit nou kipe. Men non, gen bagay ou oblije dakò. Gen yon otè ki di, pou mande Bondye kouraj pou dakò sa w pa ka chanje. Kite l jan w wè l la. Gen bagay ou pa ka chanje, gen bagay se pou kite l jan w wè l la, paske l gran pase w. Vin legliz Pèseverans. Ou pa t dwe kite Bondye ap mande kote w ye. Ou te dwe disponib. Ou te dwe pa monte sou ti tan Bondye gen nan men w nan. Gen moun lè l pral fil aplikasyon, l fil aplikasyon fou. Li bliye si l angaje ak Bondye. Se sèl de djòb li ye. W ap jwenn djòb vre, w ap touche. Men sa w ka fè lavi a? Pandan w ap touche a, pandan w gen bout chèk la, pandan w ap touche, w ap konte lajan, sa w ka fè lavi a? Si Bondye pa kenbe men l avè w. Se Bondye ki pou al avè w, papa. E Bondye ap tèlman travay avèk swen. Ou konn gade vwazen ap touche yon gwo lajan, epi ou menm w ap touche yon ensiyifyan monnen, epi monnen w lan gen plis asiz ke kòb vwazen an. Pa vwazen an gwo anpil wi. Epi ou menm, menm ti pa w la, yon ensiyifyan monnen. Epi poutèt li sekirize pa la gras de Dye. Bon, ou pa konn konbyen w ap touche non, sèvitè. Ou menm ou gen yon ti monnen nan men w. Okontrè menm, ou konn gen ti monnen, ou konn gade monnen an avèk yon degou. Epoutan, kòb ou a pi lou pase kòb vwazen an. Vwazen an nan 600, l nan 1000. Ou menm ou nan 250. E 250 lan adisyone par les bras de Dieu. Ou pa konn konbyen li ye non papa. Gen de ti kòb ki nan men w, ou gade kòb la ap flannen, li pa gen danje. Kòb vwazen an, se pa ti kras pwoblèm li gen sou li non, papa. Li gen anpil tranch pou l retire ladan l, paske li pa gen siveyans. Se sa k fè kèlkefwa, ou konn anba siveyans de Dye, men nan pa satisfè, w ap bat kò ou, ou di zanmi an pou l file yon aplikasyon pou ou, paske se sa ou pa satisfè. Li menm menm l al di bòs li sa, epi yo pran w. Fò w file aplikasyon, vin al fè entèvyou. Ou kite djòb la, menm orevwa ou pa di kote ou t ap travay la, kote. E kite m di w yon bagay, kèkfwa dezyèm salè a, syèl la pa konnen l non papa. Li wo vre wi, men syèl la pa kon. Se premye salè a syèl la te konnen. Epi kounye a la, tout eleman de sekirite ke Bondye te mete pou antoure ti monnen ou t ap touche a, li leve tout. Epi l lage w a pi gwo kòb w ap touche a, epi pou l, ou degaje w, w ap touche. Ou gen plis kòb kounye a, ou gen pi gwo bidjè. Pandan w gen pi gwo kòb la, ou vin gen pi gwo pwoblèm tou, papa. Enben, mes bien-aimés dans le Seigneur, anpil de fwa nou pa konn sa, n ap fè de demach san entèvansyon de Dye. Si se Bondye ki transfere w, li gen tout yon mekanism ke l met an plas wi papa. Sa w rele evolisyon an, li gen la se yon tray wi li ye. Paske pou levolisyon vre, fò l patwone pa le regard de Dieu. E chak etap ou pran nan lavi, se chak nivo de gras ou bezwen tou pou w jere l. Ou t ap mache a pye, kounye a w vin gen yon bisiklèt, ou bezwen yon gras pou w jere bisiklèt la. Ou t ap pedale, kounye a ou sot nan pedal la, kounye a w vin nan motè, kranke. Ou bezwen yon gras pou w jere kranke a. Ou sot nan kranke, ou tonbe nan stat. Ou bezwen yon gras pou w jere pase kle nan switch epi motè pati. Wi, ou bezwen yon gras. Se sa k fè kantik la di, Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Gon evolisyon ou antre ladan l, menm lè al dekole w a Bondye wi. Ou vin gen pi gran jan zanmi, langaj ou chanje otomatikman, bidjè ou chanje otomatikman, konsepsyon ou gentan chanje otomatikman, m ta di menm kwayans nan Bondye. Ou wè kisa evolisyon ka fè? Menm kwayans nan Bondye l chanje. Paske gen de moun ou te konnen de tèl ane a tèl ane, men kijan n te konprann Bondye a, epi de tèl ane a tèl ane, piske l konn moun, li anba bouch moun k ap fè rezonman, k ap fè analiz, epi kounye a l konprann Bondye yon lòt jan. Li di, non, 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 levanjil se pa konsa, se pa itire la non. Pou li, gon Bondye Ayiti, gon Bondye sur la terre de New York, gon Bondye an Florid, gon Bondye an Ewòp. Men non, Dieu reste toujours le même. Se sa Labib di, fidèle hier, aujourd'hui, demain. Gen nan nou, gen bagay nou fè sou latè etranje, lè nou te lakay nou pa t konn fè l. Men nan swiv kouran, swiv moun. Kite m di w aswè a, lè w wè Letènèl ap chèche lòm nan, ap mande kote w ye a, sa e pa ti kras bagay li gen ladan l la non, Jenèz 3 vèsè 9 sa. Sa vle di, gon kote Bondye te mete w, se la k adrès ou. Kote w ale a, mèt la pa konn sa. E se tout kote Bondye ap rele lòm nan wi. Gen moun ki te nan yon legliz, poutèt yon bagay pase, yon kolè, li pa vle imilye l, li chanje legliz la, l al yon lòt kote. Men Bondye pa konn dezyèm legliz la non, kote w ale a freo. Gen moun pou l apeze kolè l, li te dedye l, vire Nazareyen. Men dezyèm adrès la mèt la pa konnen non. Lè l ap mande kote w ye a, nan plas la, kote w te chita, nan ban kote w te chita, plas ou a vid. Ou konn wè gen de moun nan legliz, li fè yon bagay, li fè yon bagay, yo sanksyone l, e li pa vle pran sanksyon an, epi l vire do l, lè l rive laba, y akeyi l, yo mete l sou chè. Men Bondye konnen w toujou sou sanksyon, papa. Yo mèt mete w sou chè, se ou k ap vin di moun. Okontrè, lè w wè moun legliz ou te mache a, w ap pran, w ap vin fè enteresan, mache monte desann sou chè a. Ou toujou sou sanksyon tande freo. Bondye pa rekonèt sa. Se menm jan nan lekòl, ou wè kòman lekòl ye, gen lekòl ki pi ba, gen lekòl ki pi wo, gen lekòl ki pi fèb, gen de lekòl, elèv sa sot nan lekòl sa, kòm on neglijan, yo mete l deyò, kòm on vakabon, epi lè l rive lòt bò a, bon, li son wa. Se konsa. Ebyen, se konsa li ye nan Bondye. Kote w wè Bondye te mete w la, m vle di legliz la aswè a, ou gen yon adrès. Le syèl di w gen yon adrès. Gen moun pandan pelerinaj li, li pase legliz tankou chemiz. Li gen yon vye defo, li pa vle moun rekòmande l, li pa vle moun reprimande l, li pa vle moun pale avè l, e se yon entouchab li ye, se konsa l ap pase legliz. M te gen yon predikatè, m t ap pale avè l nan yon konferans pandan nou te chita ansanm nan asanble jeneral, epi n ap pale. Misye, tan pou l soumi devan otorite eklezyastik, li pito fè levanjil lakay li. E non sèlman li fè levanjil lakay li, nan pede li bib, pede li bib, li gen moun k ap vin priye, priye avè l lakay li, epi li vin fè yon ti gwoup, epi nan ti gwoup la, epi yon jou maten li leve, li di moun yo, nou pa gwoup ankò non, nou legliz. Ògeye! E gon jou nou reyini nan asanble jeneral. M di misye, levanjil pa w la pa apwouve pa pèsonn paske w se yon ògeye. Ou pa mache nan okenn legliz. Epi kounye a men w fè legliz. Ou malonèt. M di m pap janm chita avè w. Ògeye. E gen yon kote Bondye mete w. Gon adrès. Gon referans. Gen moun ki chèf k ap dirije men ta pa rekonèt li kòm chèf non. E li k met tèt oubyen se de twa zanmi n ki mete l ansanm ki fè l chèf. Men Bondye rekonèt se yon sèvitè l ye. Paske sa w met tèt ou a e pa li menm ou ye. Se sa Bondye rele w la, se li w ye. Lè w tande l di Bondye ap rele, gen moun ki ap dirije legliz epi Bondye ap rele l kòm manm legliz. Bondye rele l kòm manm legliz, Bondye fè apèl li kòm manm legliz. Poukisa? Paske li pa gen fòmalite legal pou l responsab. Se pa yon responsab li ye. Se li ki met tèt li. Li ap rele w. Se menm jan David te di nan le psaume 130, nan le psaume 100, psaume 139 la, li di, Regarde si je suis sur mauvaise voie. Gen de wout ou pran ou pa bon. Mwen menm sèl pwoblèm m gen nan levanjil la, m pa ka konprann des serviteurs de Dieu pou l fè yon erè pou madanm li dakò avè l. Se sa sèlman m gen kòm pwoblèm. E yon madanm, avan w te madanm, ou te yon sèvant Bondye ap sèvi Bondye, ou konn le byen, ou konn le mal, mari w pa ka pati kwochi pou w pati kwochi dèyè. Ou pa ka di l, cheri, bon, ou se madanm, m se madanm ou, ou se mari m, m dakò avè w, m gen devwa pou m soumèt devan w, devan tout sa w fè, men sa a pa byen. Sa a pa byen. E soyez assuré ke madanm ou pa avè w nan vwa sa a. Ou mèt ale. M sonje Lesenyè te mete m rete yon ti kote, yon koridò nou anndan, epi gen yon sè levanjil ki vin fè yon priyè, li te gentan wè kote m rete a pa bon. E li pale a madanm nan, konvèti madanm nan ki te deja tou pa vle zòn nan. Madanm nan konvèti. Epi lè m ap vini, epi m salye moun yo, men nan fwadè yo reponn mwen, m santi gen yon pwoblèm. Lespri m di m gen yon pwoblèm. Epi yo voye yon delege vin kote m, o frè Telor, monchè, gen de kote ou pa leve timoun, gen de katye ou pa leve timoun, isi a, nan katye sa a, moun yo di sa yo vle ak bouch yo, epi, non, okontrè menm gon kay nan dat la, avni dè dat, se la, okontrè kay la vid. E tandi ke nan kwen rue Lozama, nan nimewo 11 a lenteryè, se la Bondye mete m. Petèt la raison de Dieu. Pou mwen menm, petèt definitivman, men la raison de Dieu se pwovizwa, men la raison de Dieu. Lè m gade m wè vye sè levanjil sa k vin priye a, li gentan konvèti madanm mwen si vit. M reponn sè levanjil la, m di l, jan m wè madanm nan dakò a sa w di a, si w vle w mèt al avè l ou menm. Men mwen m ak timoun yo, Bondye kache nou la. E m pa konn pou ki lè, men Bondye kache nou la. N ap rete, n ap dòmi, n ap priye, n ap manje, n ap benyen, e Jezi ap tounen vin chèche nou. Se pwoblèm sa nou pa ka konprann. Kòman yon dosye fè rive nan fwaye pou pa ka gon tèt a tèt. Pou madanm nan gentan dakò a mesye a sa malgre vwa a pa dwat. Pou pa gen yonn ki gen yon limyè. M gen yon dosye m ap etidye la, m poko fin etidye l an pwofondè men m ap etidye l. Gade dosye sa sonb. Kòman dosye sa ye? Se yon aksyon ou poze. Ou poze aksyon an, Epi sa fè 15, 20 tan ou wè w te poze l mal. Se bagay ki di wi. M ap etidye yon dosye aktyèlman la, m gen plizyè kout fil pou m fè. Dosye a petèt gen 25 an, petèt 24 an, petèt 22 an. Dosye sa a, lè l te fèt la, se te yon, gade, se te yon plezi, yon privilèj, yon kontantman, yon jwa, yon souri. E poutan, anfèt, li pa bon. M bezwen lokalize l efektivman pou m konn konbyen ane dosye sa a te poze. E li pa t bon an li menm. Pa gon limyè, pa gon klate, pa gon revelasyon ki di sa pa bon pou tout moun angaje nan vwa a. Pa gon moun menm ki gen anyen de limyè pou di non mesye dam sa pa bon non. Ou lwen Bondye anpil hein. Pou depi tan sa mesye sa ap pale avèw la menm yon revelasyon ou pa fè ki di sa pa bon ou reponn li malgre sa pa bon li fikse dat maryaj malgre sa sa pa bon nap prepare pou maryaj pa gen anyen menm pa gon lese frape pa gon boulvès pa gon yon mizantant pa gon pa gon yon dan. Epi ki fè yon bagay poze la epi pou tout moun gaye sa. Priye, priye ankò tande. Hein, priye ankò. Ou twò lwen. Hein, ou twò lwen. Pou n ap antre legliz. Pa gen anyen menm ki pete yon bagay. Pastè a ap chante grandye nou te benison pa gen anyen menm ki eklate yon bagay etandike sa lè tout moun konprann se maryaj ki selebre se antèman w ap chante la pa gen anyen ki gaye sa ou menm w ap ri w kontan w abiye w ap souri moun ap fè van pou ou ventilatè epi pa gen anyen menm ki di sa pa bon oh ou lwen ou lwen. Mwa dènye, le mwa de jiyè, le mwa de jiyè, m te Ayiti. Epi gen yon sèvant ki pral marye, epi l di, Frè Telor, premyè semèn di mwa de jiyè, èske w ap ann Ayiti? M di, wi, m ap la, m ap la. Men sèlman apati de 7, m pral Miami. Li di, m ap marye, m ta renmen se ou menm ki pou fè priyè ouvèti maryaj la. Li di m dat la, wi, m balanse, m wè dat la, m ap la. M di, wi, m ap la. Sèvant lan, li rele m, li di m, Sèvitè, monchè, ou pa bezwen ban m kado. Paske mwen avè w nou pa etranje, ou pa bezwen ban m kado. Sa w gen pou ban mwen an, ban mwen l. Paske gen ti difikilte, gen bagay, ban mwen l. M kontan sa l di a. E nan matine maryaj la, m al lakay li. Nou pale, nou pale, sa m te pote ba li a, m pote l ba li. Sa pou l achte, sa pou l kenbe nan men l, m pote l ba li. Epi, li di m, Sèvitè, daprè pwogram nan, depi 5 è mwen l ka bò legliz la wi. Paske se ou k ap fè priyè douvèti lè nou fèk antre legliz la. Mwen, m konnen m rete nan Dèlma 33, e m konn Pòtoprens toujou gen yon blokis. M demare byen vit, byen bonè. M pase pa Dèlma 75, m pase pa Dèlma 48. Epi m pase pa Lali. Epi m gentan rive legliz a 4 è edmi. M rive avan tout moun. Pake machin nan, epi m kanpe, epi m ap tann. 5 è mwen ka, poko gen anyen. 5 è, poko gen anyen. 5 è edmi, poko gen anyen. 6 è mwen 20, poko gen anyen. 6 è, koral kòmanse ap vini, tòl sou bra. Pastè kòmanse plen legliz la. Poko gen anyen toujou non. Yo konn ki kote mesye dam yo ap soti non. Kite m di w, pandan jiskaprezan m ap pale avè w la, eleman poko janm vini non. Li poko janm vini jiskaprezan. M pa konn si misye vin dèyè m nan, men li poko janm vini. Èske w konnen? Petèt, dam nan pou li, li pran yon gwo kou. Petèt Bondye sove l wi la. Paske gen de dosye, jan w etidye la, e pa konsa l ye. Gen de dosye, si w pran san w, chak moman w ap jwenn yon aspè ladan. Lè m ap balanse sèvant lan, m santi Bondye sove l. E se konsa Bondye chwazi pou l sove. Eleman an pa vini non. Tout bagay, gagòt, gaspiyaj, al bay bagay yo te prepare, resepsyon, al bay yo lopital, al sesi, al sela. Bondye souveren, fè sa l vle. Anpil fwa, nou pote ba Bondye de devwa tou fèt. Nou derespekte souverènte de Dye. Kèk fwa nou pran elan kè nou pou la volonte de Dye. Nou pran sa kè nou di. E pa bliye kè w ap gade la se yon advèsè, se yon enmi kè w ye. Kè w. Kè w konn ranpli avèk yon bagay e alò ke Bondye dedenye. E si w ta vle li nan 2 Kwonik chapit 26 vèsè 16. Li di, lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Kè w se yon advèsè li ye. Malgre w santi bagay la sou kè w, kè w kontan, w jwaye, chak segonn w ap ri, men pa bliye kè w se yon advèsè. Sa fè Leseyè kanpe l di, Mon fils, donne-moi ton cœur. Poukisa l mande, li di, Mon fils, donne-moi ton cœur a? Paske l konnen kè a se sant, sant dafeksyon, sant de refleksyon, sant, tankou m ta di w kè a se yon syèj. Se la enmi an ka chita pou l dirije w. Se fotèy, yon gran fotèy nan kè a. Il se peut bien Bondye ka chita ladan l e le dyab ka chita nan kè w tou. Anpil fwa nou bay, nou bay volonte pa nou, nou bay kè nou, bay souri nou, nou bay e kontantman nou pou la volonte de Dye. Men pa bliye, mes chers amis, nan vèsè sa ke nou gen aswè a, kote ke an Jenèz 3, Letènèl ap chèche, Letènèl ap mande, e lè w tande Letènèl ap chèche a, Letènèl konn antre anndan yon legliz, epi pandan y ap selebre yon maryaj, epi l mande dam nan k ap marye a, kote w pral a mesye sa a? Ou te fè rèv, ou te dòmi, e pandan w te fè rèv ou te dòmi an, fò w imajine èske se pa yon elan di kè, kèkfwa se yon elan di kè, men se pa la volonte de Dye. Ou konnen yon moun w ap mache avè l, yon moun ki nan machin ou, epi w ap pral avè l lwen, epi Lesenyè mande w, kote w pral ak kanmarad sa? Sa eleman sa ap fè nan machin ou? Paske ou konnen, tou depan de relasyon ak Bondye, Bondye gen yon tip de moun ke l pa vle w mache avè l. E m ap di legliz la sa aswè a, gen de moun Bondye pa dakò menm nimewo telefòn pou ba li. Li pa vle. Gen moun se pou w wè l nan lari pou w salye l nan stop bus, men antre lakay ou di l kote w rete non. Kite l rete ak moun ki gen menm, ou konprann, menm pwennvi parèy li, paske gen de moun l ap mache, se yon malediksyon li ye, se yon danje li ye, li ka antre lakay ou. Ou konn wè menm o pwennvi politik, gen de nèg poutèt l antre la, yo konn tire sou kay sa. Se konsa li ye nan mouvman dyab la tou, gen de moun li pa t gen dwa, li pa t gen dwa nan kòkòday avè w. Tip de moun ke Bondye fè de ou a, entèl menm, menm griyen dan ou pa t dwe avè l. E m ka di, oh, sa sèvitè ap di la a? Oh, se pa Bondye, se Bondye tout moun. Kite m di w yon pawòl. Gon tip de moun ou ye pou Bondye, li gon tip de moun ke l ba ou kòm konpay. Ah, ou pa t konn sa? Ou pa la tout moun. Gen moun ou ka salye l an chemen, gen moun ou ka pase men nan kou l, gen moun ou ka anbrase l, gen de moun ou ka. Ou pa t konn sa? Ou menm menm, ou tout moun nèt ou. Non monchè, gen moun, tande, nou pa menm. Nou pa menm, nou pa menm pwodui. Gen moun ou mèt wè legliz la, l ap chante, ap adore la, li pa gen okenn arè nan bouch li lè l fache. W a sezi wè se sè sa k konn ap lapriyè a. Al sote lakay li pou li pou lè l enève, lè l an move san. Li konn an kòlè tèlman san parèy. Sa vrè pou l èsplike, oh sèvitè padon wi, sèvitè padon. Bon, yo di m padon, m pa bezwen padon. Ou mèt vide sa w ap vide a. Djakout ou plen, ou mèt vide. Mamit ou plen, bokit ou plen, ou mèt vide. E sa m ap di la a, se pa mwen menm k ap di l non, excès de langage. Lè n antre nan Bib, nou jwenn gen moun Bondye, Bondye pa ba l, Bondye pa ba l dwa pou l mache a entèl non. Gon pastè ki te divize yon legliz. Epi, gon lòt pastè k al lakay li, al wè l, al wè l, al chita sou tab avè l, al manje avè l. Epi pandan pastè a chita sou tab la, nan yon revelasyon, epi l wè de sòlda di l, leve la, e mache. Gen kote Bondye pa ba w al chita. Gen kote moun nan fè afè li, kite l banboche afè li, sa k ap vin pou li al aprann. Si l twòp pou li, l a bwote l pa plizyè fwa. Ou pa gen dwa pou al ede l bwote. Gen moun Bondye pa ba w dwa mache avè l. E m ap ba w vèsè a menm pou w konprann li. E m ap envite w pou w li nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik chapitre 20. 2 Kwonik chapitre 20, kòmansan pa le vèsè 35. Se pa mwen menm non, eksè de langaj. Ou konnen lè predikatè ap preche, li konn gon eksè de langaj, l ap bay opinyon l, e pou l fè moun pran l kòm yon doktrin, kòm yon lwa. Nan 2 Kwonik chapitre 20, alan di vèsè 35. Nan 2 Kwonik chapitre 20, alan di vèsè 35, men kisa l di. Après cela, Josaphat, roi de Juda, s'associa avec le roi d'Israël, Achazia, dont la conduite était impie. Il s'associa avec lui pour construire des navires destinés à aller à Tarsis. Et il fit des navires à Étsion-Guéber. Alors, Éliézer, fils d'Odava, de Marécha, prophétisa contre Josaphat et dit, parce que tu t'es associé avec Achazia, l'Éternel détruit ton œuvre. Et les navires furent brisés et ne purent aller à Tarsis. E si w ta gen libète pou w ta li vèsè premye de 2 Kwonik chapit 21 an, w ap wè kote l di, Josaphat se coucha avec ses pères. Il fut enterré avec ses pères dans la vallée de, dans la ville de David. Et Joram, son fils, régna à sa place. Si w ta pran vèsè premye de chapit 21 an pou w asosye l, kòm Jozafa se asosye l, asosye l tou, ou ta asosye vèsè premye de 2 Kwonik 21 an, ou mete l nan 2 Kwonik 20 vèsè 35 lan, kontinye a, ou t ap wè Jozafa mouri prematireman. Jozafa mouri avan lè, Bondye rele l vit. Paske Bondye pa dakò amitye sa, Bondye pa dakò atachman sa, Bondye pa dakò kòkòday sa. Gen de moun menm nan sòl pi bon antre avè l pou lajan l pa al melanje nan lajan pa l. E lajan n nan pa pwòp. Lajan n nan se nan men moun li pran l. Se ponyèt li tòde, ponyèt li kase pou l pran l. Pa melanje. Depi w entèl antre nan sòl la ou menm soti. Pou lajan w pa al melanje avèk lajan sa. E si w swiv pasaj la byen avè m, w ap wè Jozafa asosye avèk Akazya pou yo konstwi batiman, Letènèl kraze batiman. E non sèlman li kraze batiman yo, epi li rele, li rele moun pa l la. Li pa rele Akazya, li pa nan pawòl a Akazya, li pa konnen misye tou. Li rele pa l la. Li di Jozafa se coucha avec ses pères. Gen de moun w ap mache avè l, Bondye p ap rele entèl, Bondye p ap fè entèl okenn desepsyon, men se ou k pa l la. Ou menm li konnen an, ou menm ke l te rele a, ou menm ki koute l chè a, ou menm ke l depanse pou l mete w kanpe la a, ou menm ke l konn ki rad ki sou ou, menm konn tout zo kòt ou, enben sa avè w l ap pale. Entèl mèt banbo, ou wè gen de moun nan legliz mèt fè nenpòt sa l vle, anyen pa rive l. Bon gen de moun ki konn fè yon bagay nan legliz, bon l pi fache ke moun nan k al reprimande l la. Gen de moun w al kote l, bon si w pa pran men w, li ka sot mal avè w malgre se li ki fotif. Li move, li mare figi l, e fò w vin byen, fò w gen anpil sajès pou manyen dosye sa, malgre se li ki fotif. E sepandan, si l te moun, depi kote l fè aksyon, se pou l te gen dlo nan je l. Si l te gen yon kè maleyab, depi kote pye l frape a, se pou l te jwenn l ap kriye. E ou ta tèlman vin jwenn l ap kriye, ou oblije pa al manyen l sou dosye a paske l sansib deja. Paske yo di an politik, lè yon enmi tonbe, ou pa ba l kou ankò. Paske latè a, ou pa bezwen al vide sou l, ou wè l tonbe. Gen de moun se yon residivis. Li fotif, men je l kale. Gen de moun ki konn pran yon peche, epi l nasyonalize peche a. Li fè peche yon peche nasyonal. Ou wè gen nèg ki fin fè yon erè, epi l ap chèche vèsè pou l kouvri l. Li fè yon salte, li fè yon vye bagay. Li gen minòt nan bra l. E li sot nan prizon ak tout chèn nan ren l. Epi l ap ranje kò l pou l ofisyalize sa, pou l met moun ladan l tou. Mwen t fè. sèl frè. Lèzòm gen dwa, lèzòm gen dwa voye w hors de course. Men Bondye, e Letènèl menm. Lèzòm gen dwa, kòm m ta di w, onore w nan sa w fè a. Ou gen dwa ap mache nan sa w fè a, y aplodi w menm. Epi Bondye ap gade w avèk deden. Bondye ap gade w avèk mepri. E pi devan, tout aplodisman sa yo, yo pral sispann pou foule la réalité de ces choses. Sa fè Bondye, nan pwogram li an, li pa ta renmen sèlman pou lèse w bèse pa dè chans. Paske menm moun k ap bèse w la, se menm yo menm tou pi devan ki pral kanpe pou chare w nan wout. E sa fè gen anpil nan nou ki pran bain de foule, ki pran applaudissement de la foule. Epi menm foul la k ap aplodi w la, se menm foul la k ap gade pase w, se menm foul la k pral di se bon, se menm foul la k ap di m te wè sa pou ou. Ou menm podyab, nan feblès ou, lè yo t ap aklame w la, ou te konn aklamasyon sa ap mennen w jiska latonb. Non! Aklamasyon sa va mennen w jis nan kafou, kwase chemen an. E yo tout moun ki t ap bat men, tout pral sispann bat men, tout pral met men nan machwa pou gade penn ou, swa kòd nan bra w, swa anbilans la ap pase al chèche w, swa w ap antre nan sal operasyon, swa ou pral antre nan prizon, swa ou pral nan kot, menm moun k t ap aplodi w la, se menm yo menm nan ki kanpe k ap gade yo. Sa fè apot Pòl te di les chrétiens de Rome, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera? Mais si Dieu est contre vous, qui sera pour vous? Letènèl kraze batiman yo. E m ap di w sa, sè m, si w fè yon bagay Bondye pa di w anyen, non, ou pa nan kay. Ou fè yon aksyon konsa, menm yon ti tristès ou pa santi, ou pa ladan. Ou de pasaj, ou pa jan de la maison de Dieu. Ou fin fè tout dega sa, epi dimanch ou pral fè lasèn, ou pa santi anyen bare w lè w ap vin legliz, ou pa santi menm yon kè kase. Ou pa santi anyen, kè w ap sote tankou moun yo pral vin arete nan asanble a, ou pa santi anyen. Men kisa w ye menm? Ou se vizitè. Ou pa santi yon tristès menm? Nan nwit la ou pa leve, ou fin di mesye a tout bagay sa a, ou pa leve nan nwit la pou eskize l. Ou leve tou fache a, ou fè semèn nan tou fache a. Sa w ap fè menm? Ki pwoblèm ou? Ou vin legliz jis pou abiye, met bèl rad, vide cheve w sou do w, epi chante si w vle. Kèkfwa ou vin legliz, menm yon chan desperans ou pa genyen, ou pa menm sanble moun ki vin legliz. Sa w ap fè menm? Ki pwoblèm ou? Chak lekòl bay inifòm, depi yo wè rad sa sou entèl, yo di men nan ki lekòl li mache. Se menm jan nan Bib la tou. M santi les partisans de Dieu, Bondye revèti yo. Lè w wè Bondye di l ap chèche a, se pa tout moun Bondye ap chèche non. Gen moun Bondye pa menm wè si la. Gen moun anyen rive l sa pa deranje Bondye, paske l pa t janm nan Bondye vre. Se te yon relijye l te men l pa t kretyen. Men gen moun, anyen k rive l, sa fè Bondye mal. E Bondye kontinye ap pale avè l, kontinye ap pale avèk kè l, kontinye ap pale avèk tout li menm. E wè l pa ka gade moun nan je. Te gen yon frè ki fè yon aksyon nan legliz. Se yon jènjan galan, yon bon jènjan. Depi l wè yon dam ap pase byen abiye, li gentan renmen l, li gentan enkline, li gentan panche. Li twouve gen yon sèvant ki fèk vini, ki fèk vin aksepte Kris kòm Sovè l, yon bebe dan le Seyè. Misye te gentan ap mache pou l. Li te gentan ap mache pou l, gentan deklare l, gentan konn kote l rete, gentan konn tout bagay nèt. Gentan fè randevou avè l. E sèvant lan li menm, podyab, li fèk vin levanjil, yon frè levanjil k ap mache pre l. E m ta renmen w konprann sa, byeneme, wè ou menm ki nan levanjil la lontan, gen de nanm fò w pwoteje yo wi. Gen moun ki poko konn Bondye. Se ou k bon, ou pa ta janm panse sa? Gen de moun se ou k Bondye l. Paske l pa wè Bondye. Ou menm ki sèvitè de Dye a, epi li wè nan ou imaj de Dye. Moun sa se ou k pou pwoteje l, se pou kenbe men l, li nayif, li blayi, w apote l. Men malerezman, pandan m ap di sa, gen de pwotestan darati kòmsi se pa de ti brebi yo deranje, se pa de ti brebi yo detounen. E yo fè gen moun rayi levanjil la mò tou. Se lè l gade l wè w konn sou chè, pou l wè se ou menm k ap sedui l. Li rayi legliz la, tout pastè a k ap chante a. Paske li te konnen ou menm ki sou chè a, li te wè tout moun sou chè se zanj. Tout moun ki sou chè se Bondye menm, Bondye, reprezantan de Dye. Ebyen, men se ou menm ki di l yon koze ke menm payen p ap di l. Bon, li rayi legliz la, tout pastè a k sou chè. Monchè, kanmarad la fè yon randevou avèk sèvant lan. Misye vini wi, vini, vin, vin dòmi kay sè a papa. Men sè a li menm, kòm yon bebe dan le Seyè, li di pastè a sa. Li di pastè a, frè entèl ap vin dòmi lakay mwen, li gen yon randevou avè m, li di l ap vin dòmi aswè a. Pastè a di, o, entèl ap vin dòmi? Enben oke. Pastè a debake ak tout grap komite li. Lè l pral minui, lè l pral minui balanse. Pastè a pran yon grap komite. M te nan yon vèy de nwi, epi yo pase pran m tou, paske se yon lidè m ye tou. Epi pastè a, e lè m anndan, papa, m di anndan, bisiklèt li anndan. Ala wè levanjil la rèd, papa. Lakay li. Pastè a. E ki la? Ki la? Sè a te di pastè a sa. Epi gran komite, pastè a menm, yon lidè, yon estrateji, mete de komite nan fenèt, de komite nan pòt dèyè, de komite. La pou ri bagay la. On malè li, tande m fè nou konn sa. Epi, pastè a. Gentan ouvè pòt la. Mesye a gentan vini. O, o, pastè, pastè. Pastè gentan pase dèyè rido a. O, frè Odilyen, sa w ap fè la, papa? Frè Odilyen, se yon ansyen spòtman, yon ansyen karateka. Kounye a, misye pa nan frè Odilyen. Misye, men gwosè bwouyèt li. Pastè a menm, tandans li se marye mesye dam yo. Misye vin avèk ak maryaj li. Pastè a gentan ap ekri, ekri, ekri. Misye, misye dyable, misye rat. Li rale ak maryaj la nan men pastè a. Epi misye jire yo. Epi l di, mesye, ban m pase. Se pa levanjil ki la non. Li di, mesye, ban m pase. Ansyen karateka, yon nèg ki sou tout zak. Tchèk, tchèk, monchè. Pa! Pandan l ap pase, yon komite, tak! Li pran misye tou. Epi l ale. Misye ale. Misye ale. Li chape. Li chape devan pastè a. Li chape devan komite a. Li chape devan ti brebi egare sa a. Men ou konnen misye pa chape devan Dye. Non, li pa chape devan Dye. Li chape devan ti mouton sa a. Li chape devan mesye komite sa yo. Men devan enstans selès, misye pa chape non. Li gen yon bagay ki pandye sou tèt li. E Bondye sa n ap pale de li aswè a, kèkfwa li aji lan, kèkfwa l aji vit, kèkfwa l aji slow, kèkfwa jan Bondye kanpe nan dosye a, ondirè li ba w lenyen. Se menm yon sewòm wi k ap degoute papa. Lè w rive nan lopital pou w ap gade kijan sewòm sa ap degoute, kilè bagay sa ap fini? Alafen, demen maten lè w rive w jwenn li plat. Li travèse nwit la, finalman li fini. Monchè, eleman sa a pwal Miami, li pran yon batiman, batiman devire, li lage misye Nassau. Pandan misye Nassau, epi misye santi lavi Nassau a pa bon pou li, epi li pran yon lòt batiman, li pwal Miami. E nan mitan dlo a, Bondye di misye, E ou rive wi vye nèg. Ou rive wi. Ou konprann? Gen de lè pandan w ap mache ou gon bagay sou tèt ou. M mande w nan Bondye. Gen. anpil mesye nan levanjil la, yo entèprete l mal. Yo mande pou vin konfese, vin konfese nan zòrèy yo, pran pòz prèt. Doktrin konfesyon sa l pa de Dye. Se lèzòm ki envante l. Paske konfesyon se yon elan ou santi nan kè w, se pa moun ki pou fòse w vin konfese. Mwen gon bann mesye nan levanjil la k ap vin fè moun vin konfese nan zòrèy yo, yo pran pòz pè, yo pran pòz prèt yo. Doktrin sa a li dyabolik. Konfesyon an, se yon bagay pou santi sou kè w. Dayè, mwen menm m kanpe klè pou m di, pa gen teren la pou moun vin di tou sa w te konn fè nan legliz, paske nou pa gen menm nivo kretyente. Ou mèt wè n ap chante, n ap bat men, nou gen move je nan mitan nou. E gen bagay w ap fin di legliz la, la w a sezi tande l nan bis. Mwen menm m pa apwouve pou vin di. M pa apwouve pou wè moun ap vin di, vin kanpe sou m ap vin di tou. M pa apwouve sa. Paske sosyete kretyèn nou an, li miks. Gen bagay w ap vin di la, w a sezi. Gen bagay w a di la, gen de vye konfesyon w ap vin fè la, l a nwi maryaj ou. Petèt mesye a pa t konn si w te rive jiske la. Epi depi w fin di bagay la, epi l vin gen yon vye dout sou ou. Nou pa menm. Levanjil se yon garaj. Gen machin se nan kolizyon yo pran l. Gen machin se panach ki te fè nou dren. Gen machin se dife ki te pran. Yo pran l nan lari epi dife pran l epi yo vin avè l nan garaj la. Sa vle di Kris pa pran nou menm kote. E se pou bat pou gon levanjil. Se pou moun ki pou ba ou l. Se nan Bondye pou pran l. Paske mesye sa k ap preche levanjil, anpil predikatè, depi sou mwen menm jis nan lòt, lè nou kanpe sou chè n ap pale, n ap pale, n ap pale, fò egzamine sa n ap di a, pa pran tout sa nou di. Gen bagay nou di, li posib se yon opinyon. Se yon opinyon, se yon konsepsyon, se yon eksperyans. Men l mande, an depi de tout opinyon, de tout konsepsyon, de tout eksperyans, men mwen pou antrevwa, pou retire anndan l la volonte de Dye. Menm jan apot Pòl te di o kretyen de Wòm, afin que vous discerniez que la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Pandan eleman ap travèse lamè de Nassau a Miami, kapitèn batiman an di batiman an twò chaje. Y ap vide bagay nan dlo. Se pa bannann, kokoye, lam veritab y ap vide a non, moun. E pandan y ap vide moun nan dlo a, paske batiman an twò chaje, li pral koule pou tout tan, pou tout moun mouri, pito de grenn mouri. E de grenn ki pral mouri a, sa k t anba kontravansyon an. De grenn ki pral mouri a, sa k te fè chit lè komite yo te kanpe nan pòt la, li te ba yo pousad. Li te kouri devan yo, men li pa t kouri devan Bondye. Men l rive nan koridò. Men l rive a la croisée des chemins. E antèman te fèt au cœur des mers. E pwosesyon finerè li te fèt pa des poissons. Men ou konn fin fè yon bagay, pa gen moun ki wè w, ou bon. E moun sa ou te fin fè abi a, ou te fin fè mechanste a, li pa ka oze menm rele w. Èske Bondye dakò? Èske jan bagay la pase a, tout enstans yo bat bwavo epi yo di seyans lan tèmine? Gon enstans ki di seyans lan poko tèmine, se pa konsa Bondye vle l. Se gwo bagay wi. Se pa konsa Leseyè vle pou bagay la pase. Paske ou konn wè legliz, petèt isi a malè sa ka poko rive, men gen de legliz sa rive, lè se yon gwo bachele k peche a, yo fè yon kase fè kouvri sa. Se menm yo menm. E gen de moun anndan legliz yo pap janm manyen l, paske si yo manyen l, l ap met twòp dosye deyò. Yo oblije ap, kòm mesye politik yo di, y ap fè dilatwa. Kèk fwa, pou ta fè yon reyinyon, yo di pa gen kowòm, moun pa vini, yo fè espre. Kèk fwa, pou nan reyinyon moun pa vini an, yo mache di yo pa vin legliz la, pa vin nan reyinyon an. Bagay yo regle klè wi. Bagay antre yo, yo pran legliz la daso, yon bann dasomann. Yo regle bagay la an gwo ponyèt. Gen moun ki pa ka pale, gen moun ki pa ka di anyen, gen moun si se li ki fè yon erè la, yo mete l nan radyo. Yo non sèlman mete l nan radyo, yo travay moun pou mine moun sa. Se kòmsi m ta di, e lè w ap swiv levanjil la, mwen menm, levanjil sa m te pran dan lèzane 68, avè levanjil ke m wè la a, li nètman diferan. Kòman m di l diferan? Se paske sipèb kominyon n te genyen, kominyon k te genyen, la fratènite k te kolore l la, l ale. Ou wè gen moun nan mitan nou lè l gen yon pwoblèm, se yon fèt pou pliden. Lè entèl nan tèt chaje epi lòt bò ap banboche, lòt bò ap kontan. Lòt bò a se yon jwisans. Rele nan telefòn. Se sa k fè nou di w gen de bagay k ap pase w, si w pa santi w elan pou di l pa di anyen. Kite afè w kote l ap mennen w nan l a mennen w. Petèt Bondye va voye yon anj vin kote w, Bondye va voye yon apot vin wè w. Alò ou menm pa vin di anyen la, vin met afè w deyò. Mwen te wè predikatè ap vin di vin konfese, konfese sa w te fè depi w te tou piti. Alò l ap chante. Paske nous avons l'efficacité du sang de Jésus. Gen bagay se nan zòrèy Bondye pou konfese li. Pa kite pyès moun vin ap antrene w pou l ap vin di l bagay, ap vin vide lestomak ou. Nou poko gen yon asanble pafèt. Lè a rive pou n ka konprann kèk bagay. Lè a rive pou n kapab plizoumwen pran pozisyon kretyèn nou. Se jan bagay la ap dewoule la a. Lè w ap gade, se yon pawòl m pa ta dwe di, men m santi yon elan levanjil pou m di l, m ap di l, lame, masonlòj, lame se kote gen zam mètriyè, pa vre? Rafal, bazouka, lans flam, gwo char de gè, gen mitray, gen tout sòt de zam, detwi lavi. Nan mitan nèg sa yo gon kominyon. Nan mitan nèg revòlvè, galil, vag. Nan mitan yo gon konkòdans nan mitan nèg sa yo. Lè yo nan raje avè vye frè yo, petèt nan abri kote yo abrite a, anfas ènmi an, epi gon jwen, epi advèsè a tire yon bal, epi frè l la pran yon bal. Ou wè kijan l ap pote frè l la? Li pote fizi a, li pote frè a. Frè a vin ankonbre l. E yo gon fransè sou fòm militè ki di, Du temps de guerre, un vivant blessé est plus encombrant qu'un mort. Li ta kite l nan raje a, se frè l. Li pote l, li pote fizi a tou, paske se frè l. Kòman w wè sa nan kan pa nou an? Nan ame pa nou an? Gen de moun nan yo konn tèlman yon soupson yo pran de li, yo poko menm konn bagay la byen non, bagay la nan lari. E jan yo fè a, yo di vye koze pou fè l chagren, voye pwen, kèkfwa yo konn pran swadizan ap preche, kache don ti vèsè pou atriste li. Gen de fason pastè a pale, tout moun wè a ki moun l ap pale. Nou gran timoun, nou entelijan. Se yon dosye k ap trete la, tout moun wè nan ki nan ki kan balon an tonbe. Tout moun wè sa, pa gen garan ankò. Je tout moun klè. Lè legliz la gen oubyen depi nan asanble a yo n ap gade. E lòt la menm lè l rive lakay, oh li te la? Li te, ah yo met pou yo, yo met pou yo aswè a. Yo mete pou yo. Oh mes bien-aimés, se tris. Kot kot fratènite a? Kot kominyon an? Mesye lòj yo, mason, nèg oungan fransè, nèg mistik, yo konn fè yon frè yo sove nan prizon pou yo ranplase l pou yon lòt wi. Pandan yo mete frè a sou li pou y al fizye l epi yo chanje prizonye pou fè frè yo a chape, se frè li. Kot fratènite a? Eleman sa ap bourike nou asanble epi lè lè rive pou nou kouwone a, yo mete yon lòt. Li gen dèzane pou sèvis li rann asanble a, li ta ka pwatrinè. Yo pa konn sa l manje, yo pa konn sa l viv, yo pa konn kote l rete. Epi lè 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 a rive pou yo ta leve tèt li, epi w wè se yon lòt. Mank de charite, malveyan. Kèkfwa moun moun nan moun nan ki bwote dlo a, moun nan ki chache bwa pou fè manje a, lè manje ap separe li pa la. M konn ap m konn ap m konn ap asiste kèk seremoni inogiral, kèk legliz y ap dedye, kèk legliz ki fini, y ap dedikase legliz la. Yo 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 konn pa ka site non moun ki te kòmanse legliz la non. Ou rive nan inogirasyon men ou pa ka site kòman legliz la te kòmanse. Gen non ou pa ka pa site non si w onèt a tèt ou. Ou te konn al priye ansanm avè l. Se pa kounye a fò w chache moun, chache pastè kòlèg, chache zanmi. e mete non nan pwogram. Gon non k pa nan pwogram. Eleman sa te konn al priye avè w, eleman sa te konn al nan jaden, eleman sa te konn pot akòdeyon nan do. Nan inogirasyon an, ou ta dwe site non l. Si nou onèt, si n ap fè bagay Bondye, gen non ou pa ka pa site. Paske Bondye ap chache nou. Bondye santi pou gon grenn moun fò l ta sou chè a. Menm si l ta mouri, mennen madanm ni. Menm si madanm ni pa la, mennen yon pitit li. Paske l travay pou sa. Si nou vle fè levanjil vre, si nou pa vle chare moun, fè moun grimas. Gen de òd de gradyasyon k ap fèt. Gen de dedikas k ap fèt. Li manke. Gen moun k ap manje, k ap banboche, k ap gagote pou t al lakay. Gen moun k ta merite pou vin la, pou fon chita la, voye chèche l, menm si li p ap vini, voye chèche l. E sa k fè l di l p ap vini, paske m trete l mal. Bondye gen lis nan men l, l ap mande pou de non. Yo di lè Bondye ap chèche. Bondye rele lòm e l di l, Kote w ye? E non sèlman Bondye di kote l ye, se kòmsi santi Bondye ap di kote tèl, kote l, kote l, kote l. M te konnen se ou menm avè l m te mete ansanm, kote l. An politik, lè nèg la fin mennen yon kanpay avè w, pou l ka gen libète l, epi l fiziye w pou l fin avè w, epi l pran pouvwa l pou kont li. An politik, men an kretyen. Ou wè 2 kwonik, 2 kwonik m sot li la a, men 2 kwonik 21, si w ta gen libète pou al li lakay ou, ou ta wè aksyon politisyen. Li di après la mort de Josaphat, Joram son fils régna à sa place. E Joram, lè l monte o pouvwa, Josaphat gen plis de 7 gason, 6 ou 7 gason Josaphat genyen. Nèg yo kanpe yo di, piske Joram se gran frè nou, li monte o pouvwa, nou kite Joram pou l okipe afè politik, afè pouvwa, nou menm nou pral okipe lèzafè domestik, nou pral okipe afè nou, afè de toulèjou. Men Joram tèlman malveyan, lougawou, vakabon, li rale frè l yo, li fizye yo tout pou l ka sèl chèf nan pouvwa a. Epi lè misye fin fizye frè l yo, epi Letènèl voye le pwofèt Eliezè al di Joram, Apa w tchwe frè w yo? Sa nèg yo fè w? Nèg yo pa fè w anyen w tchwe yo? Enben oke. Piske w tchwe frè w san w pa fè w anyen, ou menm, w ap konn yon sa k rele yon maladi zantray. Anndan an w ap vide. E m p ap bay medikaman dwa menm pou soulaje w. Malveyan. Men byeneme dan le Seyè, lè w tande Letènèl ap rele a, li gen pou plizyè rezon l ap rele. Gen moun ki zanmi w jodi a. Se pa yo, yo zanmi w paske w gon aparans, ou gon ti bagay ou ka al chèche, ou gen kle machin. Men gen moun Bondye ap mande w pou li. Kote li? Di byeneme kote w la, gen moun Bondye ap mande w pou li. Hein, di l sa. Si l te la nan semans la, li pa ka pa la nan rekòt la. Si l te la nan sanble wòch. Li pa ka pa la lè n ap mare pake. Si l te la lè n t ap boule pikan. Li pa ka pa la lè n ap fè dyakout. Li pa ka pa la lè n ap mete nan kolonbye. Nou se moun, fò l la. Li te ba nou anpil kout men, pa fè sa. Si n ap fè yon bagay de di, yon bagay onèt, menm si nou wè l endiferan, envite l vini, al lakay li. Kisa k fè l endiferan? Paske nou mal aji avè l. Kisa k fè w wè l ap trennen pa l dèyè a? Se pa paske l endiferan non. Li santi l pa nan po l, li pa nan kolòn li. Nou pran bagay la antre nou. Nou pran bagay la pou nou banboche antre nou. Men kote li? Sa m ap di a tèlman nan Bib. Labib di. Pandan le prophète Daniel, le prophète Samuel a consacré David à la place de Saül. Men David konn anpil traka, anpil peripesi. Bondye mete akote de David yon vye zanmi k rele Jonathan. Jonathan, E se sipò David lè l ap kriye. Jonathan, e se baton, baton vyeyès David. Jonathan, se chouk bwa pou David mare bèt li. Lè bèt la eran nan jaden, men gon chouk bwa. Monchè, batay la tèlman long, wout la tèlman long, Jonathan pa asiste envestiti David, paske nan 1 Samuel 31, gen yon batay ki livre ant les Philistins et le peuple d'Israël. Saül mouri, Jonathan mouri, les fils de Saül mouri également. Kounye a, David pral pran envestiti sans aucun adversaire. David monte. On a consacré David, David monte kòm wa. Pandan David ap banboche twòn nan, pandan David chita sou twòn wayal li, imaj pelerinaj li, imaj lavi l ap pase devan l, epi pandan imaj lavi l ap pase devan l, epi l al tonbe sou Jonathan ki te travay anpil pou l la. Jonathan ki riske vi l. Jonathan e ki aksepte eritye di twòn, men l aksepte pou l sede tout avwa li pou David monte. E Jonathan n'est plus. Jonathan mouri. Pandan David monte sou twòn nan, si David se te yon manje bliye, David se yonn ki pran afè l pou kont li, ki pran afè l a de grenn zanmi l jwenn jodi a, l pran avè l, moun ki pa menm konnen l. Ou pa konn gen de moun, ou mete l nan yon bagay men li pa gen pa pou l mache, bagay la li pa prepare pou sa. Li pa pare. Paske moun ki te ka mache nan ton posesyon an, se moun ki te kòmanse avè w la. Paske li konn bagay la, li pa gen anyen ki etranj pou li. Ou pa konn lè gen de moun ou konn entwodui nan yon fèt, li pa gen langay pou l pale. Se figi l ou achte w mete l la. Men li pa gen langay pou l di anyen la. E tout moun ki konprann, ou wè, se mennen yo mennen l, men li pa ka pale, li pa ka di anyen. Li pa konn bagay la kòman l te kòmanse, li pa konn kòman l, ki kote yo ye, li pa konn anyen. Se talè a l parèt. E l pa wont, l ap vin kite moun fè l danse. M p ap kite moun fè m danse non papa. Mwen si m tande yon dans, fò m konn ki nèg k ap bat tanbou a. E non sèlman fò m konn ki nèg k ap bat tanbou a, fò m konn bi dans la tou. M pa pral kenbe ke chemiz mwen depi m te tande dans la m te gentan. Non! Fò m konn bi dans la. Fò m konn bi dans la. Ebyen pandan se tan, Jonathan mouri. E pandan David sou twòn wayal li, epi li reyini les gens, yo pa konnen l, yo wè l li dezyèm wa d'Israël, bèl bagay, chita, e revêtu de abi wayal, men yo pa konnen pelerinaj, yo pa konnen konbyen tan l fè l ap dòmi nan raje, yo pa konnen konbyen fwa li gen menas de mò, men sèlman yo wè l revêtu de dyadèm, revêtu de abi wayal, bèl bagay. E pandan David chita sou twòn li, epi l gon bagay pase nan tèt li. L ap reflechi. Men kote m pase m rive la a? Epi l ap imajine raje. L ap imajine kavèn kote l dòmi nan raje avèk bèt sovaj. Li pa konn pou dòmi lakay paske Sayil dèyè l pou l fin avè l. Epi l reyini nan palè a. Li di, Mesye, m aprann ke batay Filisten an nan montay de Gilboa. Filisten yo te kraze Izrayelit yo. Yo di m, Sayil mouri. Yo di m, Jonatan mouri. Yo di m, on a balayé la maison de Saül. Men èske mezon Sayil detwi nèt? Pa gen yon sivivan? Pa gen moun menm? Li fòme yon delegasyon k ap mache. Yo rive yon kote ki rele Alodeba. W ap jwenn sa nan 2 Samyèl, chapit 9. Lè yo rive Alodeba, epi yo jwenn yon sèten Mefibochèt. Mefibochèt la se pitit Jonatan. Nèg ki te travay, nèg ki te sekle, nèg ki t al wouze, wouze, wouze nan nwit, al nan tèt dlo avè wou. E pou jodi a gade an gon melon, yo pa ka ba l yon tranch. Si nou vle fè levanjil, an nou fè l. Si nou vle chare moun tou, an nou chare moun. Paske gen de moun ki merite yon tranch melon. Se lè te gen foumi nan jaden an, foumi mòde l, pikan pike l, li boule wòch, Si jodi a jaden an gon melon, mesye, nou p ap ka manje melon sa pou kò. Gen nèg ki manje l kite rès. Non, gen moun poko antre yo ba li. Bon, ou pa bezwen ba l antre, ba l 1 sèzyèm. Ba l 1 sèzyèm de melon an. Bon, ou pa bezwen ba l 1 sèzyèm, ba li 1 32yèm nan melon an. Yo voye di David, monchè, nou rive lakay Jonathan, nou wè li gen yon sèl ti gason li ki domaje nan pye ki rele Mefibochèt. Nou p ap mennen yon moun domaje nan prezans wa a. Mwen di, kisa? Pitit Jonathan? Tantan? Mesye, tout de suite, ale a Lodebar, à la maison de Makir, vini pou m wè Mefibochèt la. E papa l riske lavi à plusieurs reprises, papa l epanye m de la mort. Jodi a m pa ka wa, m ap manje, m ap banboche twòn sa pou kont mwen. M bezwen wè Mefibochèt sa nou di m ki domaje a. Nèg yo tounen. Nèg yo ale a Lodebar. Epi y ap vini avèk Mefibochèt, pèkli dè pye, domaje. Pandan Mefibochèt parèt, David di, Mefibochèt, pitit mwen, papa travay. Kote w wè m ye la, bèl abi wayal ou wè sou mwen, papa w travay pou sa. E malgre yo di m ou domaje nan pye, e m wè sa vrèman, m wè pye w pa dwat, m ap remèt ou tout teren papa w te gen. E m mande, sou tab sa ou wè la, chak midi, ou gen yon kouvè la. E w ap jwenn vèsè sa nan 2 Samyèl chapit 9. Pa gen moun k ap met kiyè nan bouch si Mefibochèt pa chita la. E malgre w domaje, w ap yon moun travay avè w. Pa p janm manke manje lakay ou paske papa te travay pou sa. Amen. Anpil de fwa nou konn kòmanse yon lèv avèk yon moun. Lè lèv la pran nou, n ap chache kilè l ap komèt yon peche pou nou benyen nan yon sanksyon. Pou nou ka sèl kòk chante nan legliz la. Pran legliz la pou kont nou, pran legliz la a fanmi nou, pran legliz la a zanmi nou, a kòlèg nou. E moun ki te kòmanse avèk nou, kote li? Sa yo lèd, yo di. Si nou vle fè levanjil vre. Mwen menm lè m antre Pòtoprens, m jwenn anpil nèg Pòtoprens, yo yon ti jan malalèz avè m, yon ti jan bagay. Men mwen menm m oblije chache kolonn mwen, moun ki konnen m. M pa antre anba vant moun ki pa konnen m non mwen. M pa gen okenn ran m pral chache non. M chache vye sèvitè ke n t ap demare ansanm. M chache vye sèvitè ke n konn lapriyè ansanm. M gon vye sèvitè m al voye chèche, m te konn an misyon tout Belanje, tout Makou Chevalye e tout Koridon, m voye chèche misye. Men si n te konn ap fè misyon, nou monte nan machin chabon, nou monte nan machin sinistre, nou monte nan machin sak, sak sèl. Men si jodi a m ap chita nan American Airlines, kote ou gen boarding pass, ou gen nimewo syèj, atache senti. Men nèg sa yo, fò m mande kote yo ye. E pa kounye a paske m ap vwayaje a, pou tout zanmi m se kòlèg vwayaje. M gen yon vye zanmi Leyogàn. M voye rele misye, m di misye vini, vini sèvitè, vin pou n fè wout la ansanm. Paske lè nou se andeyò nou te konn ale a, nou te konn ansanm. Jodi a se pou konnen kilè m ap vini, kilè American ap rantre, vin akonpaye m èpòt. Vin chache m, vin pot valiz mwen, vin rale malèt mwen. Li vini, li vini, li vini, li vin chache m èpòt. Sèvitè sa a al wè m jous Gonayiv. Misye kwit yon sèl chodyè diri a pwa vèt Gonayiv. Jous Leyogàn wi soti. L al kwit yon chodyè diri a pwa vèt Gonayiv. Nèg sa a m pa ka bliye l. Mesye, m ap priye m gen Bondye. Se pa jodi a m ap chache kòlèg, rantre anba vant kòlèg. Kòlèg seminè, kòlèg m te etidye. Kote vye nèg, gen nèg tout moun ki konnen l li fui tout. Tout moun ki ta ka eksplike l yon bagay andeyò de choukwa, de pye kalbas, de latani, li pa gen okenn bon jan yo youn. Sèvitè sa m ap di w Leyogàn sa, m al lakay li, m al pake machin mwen devan lakay li. Epi m di misye rann yon ti kabann atè a, m jete kò m. Konprann, m jete kò m. Nèg la kontan. Misye monte yon pye kokoye, misye soti pou l grennen tout kokoye a nèt. Li ka kokoye, m bwè tou non, ala. M bwè dlo, m manje ma. Mesye, levanjil sa n ap fè a, gen moun, menm jan w wè sijè a di, Bondye ap mande, e ap rele lòm pou l di l kote w ye. Gen moun Bondye ap mande l, l ap mande w pou li, kote li? Eleman sa k konn vin priye avè w la, kote li? Kavalye sa a ki te konnen lè kriz la t ap pran chak demi èdtan, kote li? Ou pa malad ankò, ou pa ap soufri ankò, men gen moun Bondye ap mande w pou li. Moun ki te konn ap siveye kote w kouche a, epi te toujou gon nan tèt ou. Lè w leve, ou se moun, ou gen kè, ou konn lapriyè, ou konn al legliz, ou konn fredone chan. Kote li? Kote li? Kote li sa a? Kote w ye sa a? Li pou plizyè rezon. Lè dekonpozisyon, òkèt la. Epi, moun sa, moun sa. Kote li, kote li, kote li, kote li? Kavalye depase twal la. Lè w te gen enfeksyon. Si m di enfeksyon, m ap pale franse. Lè w te santi. Kote li? Kote li? Kote li? Kote li? Kote vye sè w la ki aksepte pou pa kontinye klas lekòl ou menm pou avanse a? Kote li? Kote li? Li gon pitit sou bra l, lavi a pa pote sipriz pou li, se malè, se grimas. Men sa w fè avè l, sa w di avè l, sa w di avè l. A mwen menm chak desanm, m voye yon sak diri. Kisa? Ou voye yon sak diri, yon galon lwil? Pa piti sa moun yo tande. Gen moun ki depanse pou jan w ye a tande. Gen moun ki envesti nan ou tande. Avèk galon lwil, sak diri w ap vin di a, repanse ankò tande, repanse ankò. Ou pa ka gen pitit sè w ki fin etidye, li fin sesi, li fin gradye, li pa ka peye pou yo ba l diplòm, yo pa janm ba li, ou menm w ap banboche lajan. Ou pa ka gen pitit sè w ki fè ane a li pa gen lekòl, piti. Menm si pèsonn pa di w sa, men ou gen kè, ou se moun, ou se moun. W ap mache sou gwo sandal, sandal chè. W ap mache sou ranfò, w kraze, w ap gaspiye lajan. W ap banboche. Al anba kabann ou. Sandal chè. Ou konn pri tout bagay chè. Sepandan, gen de wout ou fè. Ou fè wout pou te nwaye, wi. Men Bondye pran moun pou ka sove rès yo dèyè a. Voye je sou yo. Paske yo pa viv sa w viv. Yo pa wè sa w wè. Ou jis katriyèm pitit. Kot grann sè w la? Ou pa janm pale avè l nan telefòn. Lè l fè yon similak. Men di nou pa rele m lè m sot travay. Oh! Se ou ki referans fanmi an. Ou fè moun wont twòp. M di nou pa rele m lèswa. Oh! Ou wè fanmi w se yon kò san tèt. Si w pa rajistre w nan fanmi an kòm tèt, fanmi w ap yon kò san tèt. Bondye mande w kote w ye. Lesyèl mande w nan ekip zanmi sa w al antre a, se pa ran pa w sa. Vin al danse nan ban nou. Vin al danse. Repete apre m. Vin al danse. Vin al mache nan mitan kolonn. Ou pa wè lavi a gen ran, gen pozisyon. Chak moun gen bann yo papa. M pral montre w, m pral montre w. Ap gen dizè kanmenm, paske m te prevwa dizè pou ale. Nesesèman m p ap kenbe w twòp. Kite m di w. Labib eksplike dans le livre de Daniel, Daniel chapit premye, Nebikadneza anvayi Jerizalèm e li depòte des gens, des hommes doués de connaissance, doués de capacité, de la race royale. E l antre avèk yo a Babilòn. E wa a pase lòd tout mesye sa yo ki dwe de kapasite, dwe de konesans, pou yo enstwi yo dan la lang babilonyèn, pou yo admis au service du roi. Yo di mesye sa yo, se pou yo ba yo tout sajès babilonyèn nan, pou yo lave sèvo yo. Mesye yo rive nan yon peyi etranje, nèg yo fon kò. Malgre nèg yo rive nan yon peyi yo dispèse, finalman pa pozisyon jewografik, men pa pozisyon ansestral, nèg yo liye ansanm. An lokirans, Danyèl, Chadrak, Mechak, Abednego. Danyèl, un homme doué de connaissance. L'histoire rapporte, on a établi Daniel intendant sur 120 satraps. Daniel wo wi. Daniel gen mwayen la pou l pa ta di menm Chadrak menm bonjou wi, paske l wo. Ou wè gen de vye Ayisyen sezi. Lè w rive nan peyi a, li pran pòz ameriken nwa l wo, wa konn son Ayisyen li ye. Pou l pa pale, Endyen an p ap fè frè l sa, Afriken an p ap fè frè l sa. Li fè espre lè l wè w l ap vin pale angle, l ap vin fè grimas. Ou wè nou se grimas. Ou wè tout kote nou pase grimas. Tout peyi grimas. Sa gen, Ayisyen se yon gwo pèp. Men sèlman nou pa gen inite. Ayisyen se yon pèp fò wi papa. Se yon pèp k aprann plizyè bagay ansanm wi. E blan konnen nou fò pase l. Li menm li gen machin, li gen sesi, li gen sela pou ede l nan tout pwoblèm li yo. Men nou menm nou gen kapasite. Men l fè espre l depatcha nou. Nan gouvènman l lage youn ap tire sou lòt. Nan legliz li lage de grenn moun chèf o detriman don foul ki pa konn anyen. Kèkfwa foul la yo pa aprann, yo pa anseye l, yo ba l yon vye monitè, menm monitè a pa konn anyen li menm. Li kache nan kò l ap fè grimas. Li pa enstwi. L ap betize ak konesans moun. Mwen m te monitè lekòl dimanch, m te gon klas, m fè 13 an ap anseye klas la. M gen pouvwa sou klas la, m al lakay yo, m konn kote yo tout rete, m te pwofesè yo. M enstwi yo dans la chose de Dieu. E lè yo poze m kesyon, yo pa nwi m. Okontrè se yon fyète lè yo poze m kesyon. M fè 13 an nan klas la. E lè m vin santi Bondye rele m, m di pastè a, ou ka remake Bondye rele m, m gon ministè ki bokou pli elaji. M pa ka monitè ankò. Mete yon lòt monitè nan klas la, m pa kapab. Bondye ap pral avè m pi lwen. Danyèl entandan sou 120 satrap. Danyèl kenbe kontak. Paske yo gen menm Bondye. Yo gen menm kilti, yo gen menm kwayans. Yo gen menm je fèmen. Adore le Dieu tout puissant. Yo pa konn adore Molòk. Yo pa konn adore Milkòm. Adore le Dieu tout puissant, le Dieu d'éternité, le Dieu qui donne la nourriture à toute chair. Se yo menm, se yo gon Dye komen. Yon Dye yo reyini otou de li, se li menm ki objè de devosyon yo. Vin gon kriz. Wa a fè yon revelasyon. Premyèman, l bliye l. E dezyèmman, l bezwen eksplikasyon. E l mande pou yo reyini tous les sages, les astrologues, les enchanteurs, les magiciens, reyini devan le roi Nebuchadnezzar. E pou raple l, lè tout nèg sa yo reyini, yo di wa, ou fè yon demann, li pa à la portée de l'homme. Se sèl Bondye ki ka fè sa. Nou se majisyen, se vre, men sa a pa gen limit. Wa a enève, wa a eksite, wa a santi nèg la ap betize avè l, e l kòmanse ap kraze brize. Nouvèl la sekwe anpi la. E nouvèl la rive jiske devan Danyèl. Danyèl rele entandan an, ki rele Ajòk, nan Danyèl chapitre 2. Li di entandan an, èske w ka akonpaye m pou mennen m devan wa a? Kòmandan an akonpaye Danyèl pou l mennen Danyèl devan wa a. Premye mo Danyèl di wa a, Danyèl di wa a, kòman santans ou fè si sevè pou moun ap mouri konsa? Wa a di li, se yon revelasyon m fè, m fè yon rèv, m bliye l, e nèg yo ranje kò pou ban m manti, m ap mache sou biskèt yo. Epi wa, Danyèl di wa a, èske ou ka akòde m yon delè? Ou ka ban m yon pèmisyon mwen menm antanke sèvitè de Dye pou m al reflechi, m al kot Bondye m nan? Epi wa a ba l yon delè. Pandan misye soti nan prezans wa a, l al kay Chadrak. Paske yo gen yon koz pou yo diskite ansanm. Yo gen menm Bondye. Gen moun ou pa t dwe retire l nan kous la. Paske se yon pyès li ye. Gen moun ou pa t dwe pa sèvi avè l. Ou ba l tout akizasyon ou pa sèvi avè l. Men se yon sèvant wi li. Men se yon sèvant li. Nou pase sou li, nou pa rele l. Nou pase sou nou fè moun make, nou fè menm ti apranti levanjil. Alò, Choukou menm tou ap make moun, se pa yo. Yo ti ankò nan sa, tande. Yo ti ankò. Ou wè won sa yo mete w ap danse a? W ap rive nan yon degre. W ap rive nan yon degre, w ap kontinye danse, tout mizisyen yo nèt ap kouri, epi ou menm w ap kontinye danse. Y ap mache papa, n ap ale demen swa. Kite m di w sa byen, pa kite pèsonn mete w nan won, tande. Ti levanjil sa w gen la, avan yon konvèti pitit, lèt poko menm bay nan nen w nan levanjil la, pa kite veteran vin mete w nan won. Vin ap fè w di de bagay ou pa dwe di. Ap vin pran pozisyon pitit. Retire kò w la tande. Se nanm ou vin sove tande, ou pa vin achte ran tande. Ou konprann? Ou vin sove, ou vin diskite la cause de ton âme. Se anba pèsekisyon Kris rale w. Ou pa ka vin ap danse la. Ou pa gen pwovizyon pou danse la. M mande w aswè a pran men w. Bondye mande w pou sispann chanje adrès. Adrès sa w pran sa, won sa w ap danse a, pozisyon sa w pran, Mèt la mande w tounen nan baz ou. Tounen nan kanton w. Ou wè Danyèl al jwenn Chadrak, l al jwenn Mechak, Abednego. E lè yo rankontre ansanm nan, yo fè yon blòk. Yo fè yon feso. Lè w vin nan levanjil la, pa antre anba vant gran talakad. Ou wè vye fwa m ap pale avè w la? M se yon predikatè. Bondye ale avè m lwen se vre. Men m pa antre anba vant gran predikatè. Gran predikatè wo, predikatè chè, predikatè lou. M pa menm pale kote y ap pale. Paske yo di kote y ap plimen kodenn poul pa wouj. M se yon vye predikatè Bondye pran an pwovens. M pa vin kanpe nan ran gran predikatè ki gen gwo pwogram, k ap pale fò, ki pa preche nan tout kwazad. Predikatè gen de lè lè w rele l, li pito voye yon tchoul li men li pa prale paske se gran predikatè li ye. Mwen menm m pa kanpe kot nèg sa. M se yon esklav de Dye. M preche nan gran legliz, m preche nan gran chapèl, m preche anba pyebwa, m preche nan kafou, m preche toupatou. M preche pou monte bisiklèt, m pedale, m apye, m toupatou. Paske Bondye atè l pran m. M pa t al swiv nèg chè, nèg konesans, nèg prepare. Nèg ki gen dwa kraze yon pwogram, epi san l pa di pèsonn eskize. M pa t al swiv moun sa yo. Bondye pran m atè, Bondye pran m a dlo nan je. M pa ka swiv kouran. Mwen kwè m salye w, men m konn bann mwen. E m mande Bondye gras pou m toujou al danse nan bann mwen. Danse nan bann mwen. Pandan Danyèl chèche wout kay Chadrak, yo fè yon feso, fè yon kò. Nan nwit sa y al kot Bondye. Son Bondye pa ka reziste devan kominyon non. Lè n ansanm vre. Bon m ap ba w yon sekrè. Lefèt ke nou ansanm de kè, de kò, dam, nou pa bezwen di advèsè a nou kòmande l o non de Jezi. Chalè kominyon nou ap fè l pa pati. Ou pa bezwen al di l, m rekòmande w, o non de Jezi. Non, pa nan repetisyon sa. An nou liye kè yo ansanm. Epi lè je nou fèmen, e ènmi an te gentan pa pati. Paske chalè, nou fè twòp efò. Non, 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 m chase yo! Non, pa bezwen fè sa, pa bezwen di sa. An nou liye ansanm. Depi nan kantik la, depi nan fusion de vwa, depi nan inite kè ansanm, m pa gen anyen avè w. M kontan vye machin nan w genyen an, m kontan vye bisiklèt la w genyen an, m kontan vye kay sa w rete a. Epi tout sa yo se objè de kominyon wi. M kontan lè w pake machin nan legliz la, epi ou di ou pral avè m, m pa vin kache anndan legliz la pou m di m pa prale, a vye ògèy nan lestomak m prale, ou prale, ou prale. Soti ou prale. Wap fè Bondye mize poul baw kle tande nan vye ògèy sa ou prale e soti legliz la ale al koupi dèyè a pou baw ray ou prale al pran ray la aswè a al pran ray la tande pa moute nan venn nan al pran ray a vwazen ki pral bò lakay ou pou ka mouma ògèy sa. Ok sa se bò lakay ou prale. Lap pase la avèw. Bon lap lage w anvan. Ale tande, sè m. Ale. Aswè a, Lesenyè p ap tann ou nan venn nan. L ap tann ou kay vwazen an. Epi ale. Paske gen yon bagay Bondye ap fè pou ou, se aprè ray sa a. Lè w fin pran ray la, epi kounye a l pral chache dosye w pou l wè sa l ap fè w. Èske nou konprann? Lesenyè pral debloke dosye w la ki nan tiwa depi dèzane, aswè a lè w fin pran ray la. Epi pran l jwayezman, menm si y al depoze w an dènye. Menm si kote w chita a, anlè tèt ou touche plafon, ou chita sou kawoutchou a, men se yon dènye egzamen w ap pase wi papa. Fin pran egzamen sa a. Epi apre egzamen sa a, w a sezi wè dosye w la devan zye Bondye. Men dosye w la pa nan tiwa ankò. Men l devan zye Bondye. Apre ray sa a, ou konsanti, ou pase ògèy la dèyè. Ou pase ògèy la dèyè pou l ba w pase. Se ògèy ki fè wout la long konsa. Ou t ap sèlman travèse lè w rive, men w ògeye. Ou gen yon rasin ògèy, se nan ras ou pran l kot manman w. Mwen menm pèsonèlman, aswè a, m pa ta renmen dosye w la ret nan tiwa toujou. M ta renmen dosye a vini aux yeux de Dieu. Se rèv pa m sa aswè a. Konbyen moun aswè a ki ta renmen dosye yo a sous les yeux de Dieu? Pou l soti nan tiwa a. E sous les yeux de Dieu, w a sezi wè lavi w pran lòt direksyon. Paske dosye w la sous les yeux de Dieu. M ap mande w pou w ede m di aswè a, aba ògèy. Balanse men w pou w di sa. Aba ògèy. Balanse men w pou w di sa avè m. Aba ògèy. An nou kanpe sou pye nou.